madanm teritwa pèdi a gen eksplikasyon pou l bay nasyon an. Oh! Ebyen, nou pa mande m koze, m pral pale avè n pita. Se yon fò m al desann Ayiti, paske lapli k ap tonbe, inondasyon nan divès kwen nan peyi a, fò n al gade sa k pase, pou pèp la konnen kòman pou l dòmi. Ou konnen fò n tcheke tout bagay. Men se yon ti kout men n ap bay. Men jan m di nou an, si w rete bò kay madanm sa a, kòman l rele ankò? Emmelie Prophète Milcé? Bay radyo yon ti volim pou l ka tande, paske talè m pral pale avè l ankò. Wè yè swa m t ap fè yon ti pale ak li, men m oblije. Paske dosye yo, fò nou gade yo. Gen zen nan peyi a la wi. Bon m ba nou yon ti lòsyè avan m ale pi lwen. Madanm nan te pran tout zanmitay li, chèf kabinè l, moun li, moun pwòch li. Pa mande m kote yo dòmi sof ke li t ale avèk chèf kabinè a, Paul Eros Villa. Yo pa t Ayiti non. Yo genlè t al Kenya. Paske w konnen yo bezwen fòs la pou l vini ak tout fòs. Yo bezwen fòs la vini ak tout fòs nan peyi a. Sanble yo te deblake Kenya pou al mande otorite Kenya yo degaje yo voye sa yo ap voye yo Ayiti. Se sa k fè m tande nan jou k ap vini la yo pral gen 300 polisye k ap vini an atandan. Yo pa konprann sa k Ayiti a pou lenstan. Yo pa konprann. Kounye a m tande yo gen 300 polisye y ap voye an atandan. Genlè se sa yo t al mande lotbò a. Madanm nan pa t la. Se dimanch la madanm nan vini wi. Alòske lèt k al jwenn, tande byen, lèt k al jwenn Richemond ak Muscadin an, se yon lèt ki date depi 15 desanm. Kounye a, m al fè yon ti gade yon kichòy. Tande byen. Premyèman, yè sonje m di nou lèt sa se pa madanm nan ki ekri l. Li ka siyen lèt sa men li pa ka ekri l. E bon bagay m ap di w la. Ou konprann? Lèt sa se yon lèt ki jiridiko-politik. Ou tande sa m di w la? Se yon lèt ki jiridiko-politik. Madanm nan ka siyen lèt sa men l pa ka ekri lèt la. Se TT k ap pale ak peyi a. Sa w wè m di w la e sa l ye. Li ka siyen l men l pa ka ekri l. M te gentan di n yè swa, lèt sa m pa si, m pa si se madanm nan ki ekri lèt la. Men, madanm nan ka toujou bay aval li pou lèt la ekri. Men sa poko enterese TT. M ap chèche ti detay. Yon nèg ki di TT w renmen zen, e pa zen. S on ti kout men n ap ba li, fò n ba li nan tout, a tout nivo. Epi m fè yon kout tèt. M al tcheke. Ta sanble madanm nan gen plizyè siyati. Lèt k al jwenn mesye yo, li pa gen anyen pou wè ak siyati minis la. E men m pral montre n koze talè. E nou mèt ret branche wi. M pral montre n koze tande byen. Lèt k al jwenn komisè yo, li pa gen anyen, m gen enpresyon menm komisè yo pa wè sa m ap pale a. Yo pa gen tan, yo sou tansyon, yo sou chòk, yo pa wè. Lèt k al jwenn komisè yo pa gen anyen pou wè ak siyati minis la. E m pral montre n ki vrè siyati minis la, epi sa k ta parèt fo a, oubyen gen plizyè. Kounye a, fòk otorite yo nan Leta a, fòk moun nan Bank Santral, BNC, menm lapolis, fò tout moun konnen madanm nan gen plizyè siyati, oubyen kounye a fò l bay eksplikasyon de ki mannigans, de ki prevyen, kiyès ki siyen lèt sa nan plas li. Enben, se yon ti kout men n ap bay. Ou konprann sa m di w? Sa vle di ke fò nou chèche konnen. Hein? Fò n chèche konnen kiyès ki ekri epi ki siyen lèt la. Dayè, kiyès ki chèf komisè yo? Se direktè afè jiridik la. Kòman mouche rele? Yo di mouche on ansyen nèg nan lame Dayiti wi. Ou pa di mouche nèg nan sid li anba, nèg Aken. Kòman mouche? Jean Nesly? E pa Jean Nesly Eli? E konsa m kwè mouche rele. Se mouche ki chèf komisè yo. Se si ke se misye ki voye lèt yo ba ale. Ebyen, fò misye di peyi a, kiyès ki te ba li lèt sa pou l voye bay komisè yo? Èske se madanm minis lan? Èske se minis la? Paske siyati t sou lèt la, li pa gen anyen pou wè ak siyati minis la. Men sa k atire atansyon, vin gade avè m lasosyete. M ap poz sa pou n gade, e se la m te vle rive. Men sa k atire atansyon TT e ki son skandal, skandal du siècle, scandale de la République. Tande byen la sosyete. Men sa m te bezwen an, vin gade sa k ap pase la a o nivo ministè de la jistis avèk Emmelie Prophète Milcé. Vin gade avè m sou ekran an e se la m ap kanpe emisyon an pou aswè a. Tande byen la sosyete. Sa n ap gade la a, gade byen avè m, fè capture d'écran sa a. E blogè yo pral bezwen sa a pou l mache wi. Lè m al gade tout deblozay ki fèt, paske, ban m gade ankò, o, Marie Séraphin, afè pa nou ye, m pa t janm wè w, m salye w, tande byen. Emmelie Prophète Milcé, premye sa w bezwen kenbe kòm enfòmasyon, Emmelie Prophète pa t nan peyi a. Tande byen Evens Pierre Civil pou w konprann sa m ap di w la la. Se n gran timoun fò n kale je n, paske n ap pran anpil gòlòje, anpil gòlamen nan peyi a. Fò n kale je nou. Epi, Emmelie Prophète, li pa t ann Ayiti. Ta sanble yo t al nan peyi Kenya pou yo planifye pou sòlda oubyen pou moun Kenya vin ann Ayiti. Alòske yo te kapab garanti plis sekirite nan peyi a nan ranfòse polis nou an, e ranfòse lame a tou. Men yo pa fè sa. Yo kwè ke se fòs etranjè la, se Kenya k ap vin delivre peyi a. Pa gen pwoblèm. Alòske kiyès madanm nan ye? Li se dezyèm pèsonaj nan chèn ki konpoze CSPN nan. Tande byen la sosyete. Pa le fè ke te gen yon veritab palab anpil alòske gon pwen enpòtan pou soulinye. Eske nou pa remake sa hein? Muscadin pa janm ni atake, ni reponn otorite. Eske nou pa remake sa? Paske banm di yon ti bagay, pafwa a fòs ke nap kritike moun, gen anpil nèg ki pa vle wèm, yo tonbe kritike m. Men yo pap janm sonje yon bagay ke m te di oubyen m te fèt bon. Paske nou la, nap ede moun, hein, nou mande zanmi yo ann sipòte entèl, nou fè sa, nap ede libere prizonye, moun ki, moun yo ap fè pase mizè. Nou te ka fè dyòl ak bagay sa yo men n pa fè yo non. Paske Letènèl dèzame, li di nan pawòl li nan Bib la, imilye w devan Lesenyè epi l ap leve w. E sa n fè? Nou mete n tou piti atè a. Eben koute lasosyete. M kwè se Jak, Jak 4, 10 ki di sa. E fò w konn Bib la, fò w al gade Bib la. M kwè Jak 4 vèsè 18 di sa. Humiliez-vous devant le Seigneur et il vous élèvera. Eben se sa nou fè nou menm. Nou pa kandida, nou pa òm politik, ti kout men nou bay moun an prive, moun pa bezwen konn sa. Paske m kwè ke emisyon sa li gen tout enpòtans li pou peyi a. Ekoute, sa di Muscadin menm si w pa renmen l, misye pa janm atake lòt otorite. Tankou jan w wè Richemond fè l la, Muscadin pa janm fè sa. Remake, malgre tout deblozay Richemond di sou misye yo, li pa reponn misye. On sèl lè Richemond te tèlman takle misye, m kwè l te bay Richemond ti tap men l pa site non l. Li di w li menm sèlman non l pa janm site nan touye jounalis. Se yon verite l bay wi. Li di w li menm non l pa janm site nan touye jounalis etsetera nan bagay tè nan vòlò. Ekoute la sosyete. Tande byen. Junior Wix. Barabina Jean. Nan lèt ki ekri k al jwenn komisè yo, kiyès nou wè ki siyen lèt sa a? Yo ekri non li, Emely Prophète. Kiyès ki responsab pou voye lèt sa a? Tande byen Josette Leconte. Kiyès ki responsab pou voye lèt sa a pou Jne la Souriante Junior Lubin? Tande byen. Se DAJ. DAJ ki se direktè dè zafè jidisyè ou jiridik ki anndan ministè jistis. Dayè m kwè madanm nan pat la, se misye t te sanse pran ki responsab pandan tan madanm nan pa la a. Mouche m di w se yon ansyen, yon ansyen kapitèn nan lame Dayiti. Hen, a mouche rele e Jean Nesly, m kwè Jean, Jean Elie Nesly. M kwè konsa l rele. Swa Jean Nesly Elie oubyen Jean Elie Nesly. Youn ladan yo. M pa manman l, m pa papa l, men e konsa l rele. Se misye ki direktè afè jiridik nan ministè jistis. Sa di se misye ki se chèf tout komisè yo. E sa k fè, si misye pa egzanp ta di, pa egzanp, li pa konn sa k pase a, mantò, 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 paske se li t voye yo. Si l voye yo, fò l konnen kiyès ki te ba li l bay. Tande byen, nou gran, fò n kale, nou gran timoun. Ann ta di ke DAGE ta di l pa konnen lèt sa a. Kòman l fè pa konnen l? Bon, se li t voye l bay komisè yo. Fò DAGE eksplike kiyès ki te ba li l bay. Gade avè m lasosyete paske nou pran nan konplo. Lèt sa a ke yo voye bay komisè yo, nan fen an, etsetera, jan yo di pou yo tout, Le ministère de la Justice et de la Sécurité publique vous informe que cette lettre sera versée dans votre dossier domicilié au service du personnel du MJSP à toutes fins utiles. Emily Prophète Milcé, avoka, ki siyen l. Ebyen lasosyete vin gade koze. Enben, tande bagay. Kounye a, lè m al fouye zo nan kalalou, m gade siyati minis la, epi m konnen minis la pa t la. Epi m di fransè sa yo tou, se pa pawòl minis la. Men pawòl la, ban m montre n sa k pi klè a. Gade avè m, men vrè ekriti minis la, men vrè siyati minis la. Sa di, lèt k al jwenn komisè yo, se pa siyati minis jistis la li ye. S on fo siyati. Men vrè siyati minis la. Tande lasosyete, lèt k al jwenn komisè yo, se pa minis la ki siyen l. Alòske non l sou li. Dayè, an prensip, si w ap siyen pou yon moun, w ap di pour entèl, pour entèl. Li pa gen pour entèl lan, yo jis siyen l. Kidonk, se minis la ki siyen l. Alòske men vrè siyati minis la. Kounye a, kesyon n ap poze, fòk minis la bay eksplikasyon sou sa, èske l gen plizyè siyati, paske sinon nou pran nan konplo. Ok, ekoute. Sa vle di ke lasosyete, mwen menm, Mwen di n sa deja se yon ti kout men m ap bay peyi a. Menm si w di m renmen zen, ou mèt di m sa w vle. Chèf kabinè a, li te avèk minis la nan peyi Kenya. Yo tout se yon pakèt trèt. Yo te avèk minis la. Men m di w sa k ekri nan lèt la, sa se pa siyati, e pa ekriti minis la. Li ka, an m di w, li pa ekriti minis la. Minis la pa gen tout pawòl sa pou l bay. Eske nou konnen an dwa, an matyè jiridik, s on gwo dosye sa ye? Eske minis la gen plizyè siyati? Si non, kiyès ki te siyen nan plas minis lan? Eske moun ki siyen nan plas li a gen otorite pou sa? Paske menm komisè yo pa wè sa m ap di la. Yo pa vle wè TT a non. Fò n priye pou TT wi. Fò n priye pou TT. Fò n priye pou TT wi. Paske menm komisè yo pa wè sa m ap di a se kounye a je yo kòmanse kale. Fò n priye pou TT wi. Ekoute, sa vle di ke kesyon n ap poze kounye a, èske minis Emmelie Prophète Milcé li gen plizyè siyati? Si wi, ki son skandal, gwo skandal. Dezyèm bagay lan, konbyen lèt ki sòti deja ki siyen pa minis la alòske se pa ta li? Oubyen èske minis la gen yon siyati pou tèl gwoup e l gen yon lòt siyati pou tèl gwoup? La n ap bezwen eksplikasyon. E m ap mande Mesye Jean Elie Nesly oubyen Jean Nesly Elie ki se responsab DAGE pou l bay eksplikasyon sou fos, bon m p ap di fo, men sou siyati minis la. Paske 1 minis la pa t la. Donk si se yon moun ki ta siyen pou minis la fòk li ta di pour, m pa wè pour la ladan l. Bon m tounen l ankò pou nou. Tounen l ankò Ti John, tounen l ankò, tounen l ankò Ti John. Men li la. Gad avè m sou ekran an. Premye siyati sa n ap gade an, se egzakteman lèt sa a ki al jwenn komisè yo, lèt de blam k al jwenn ni Muscadin ni Richemond. Kiyès ki siyen l? M wè Emely Prophète, se non l ki ekri. Depi lè Emely Prophète egziste l oubyen l antre nan fonksyon an, li poko janm siyen.